yo sou li. Alò, se vrè ke m konnen ke ou gen polivalans sa lakay ou, ou chante e ou rap, ou rap tou. Men kiyès nan 2 bagay sa yo donk ou plis renmen antre chante e rap? Bon, m p ap ba w manti freo. Depi lontan, mwen menm, m pa ka, anfèt, anfèt m ap ba w verite, nan mizik mwen w ap jwenn plizyè tandans. W ap jwenn yon gospel kanmenm, w ap jwenn yon R&B kanmenm, e w ap jwenn yon kizom, kòmsi se yon rap, w ap jwenn yon ti kizomba anndan l, l ap melanje. Se pa m fè mistè. L ap melanje, w ap pran yon remix, yon remix l ap ye. E mwen menm m pa ka di vrèman kisa m renmen espesyalman, paske m tonbe nan rap, mwen bon. R&B m bon. E raga m bon. Reggae m bon. Reggaeton, kòmsi m pa konnen. Yeah, nenpòt sa k vini an, donk w ap mete mwen renmen tout stil yo nèt. Talan sou li. Mwen renmen tout stil yo nèt. Mwen renmen tout stil yo. Tout stil yo nèt, mwen renmen yo. Men, ban m gade sa avèk ou, bro. Ou sot fè mansyon talè an de albòm ou ki ap sòti, byen ke ou poko bay dat lan. Men kounye an la, èske, mizapa de Loutchina Decius, e ke anpil moun konnen anndan sektè an ki ap sou albòm sila, ki lòt atis ankò ke ou prevwa ki kapab sou pwojè albòm sa? Donk gen anpil. Mwen kapab di pou albòm pa m nan pèsonèlman, mwen gen yon manadjè m ki se manadjè m li ankò, se yon atis, ki se Johanna Joseph. E nou gen Nathalie Saint-Ilmé, e nou gen Sally Lura, e nou gen RP, epi nou gen RB, epi nou gen frè, kòman frè Alexis. Frè Alexis. Bon rapè, wi. Bon rapè. Tout vwa sa yo gentan, tout frè sa yo gentan la, epi nou gen Junior ki fè kontra latè pral bout. E kiyès nou gen ankò? E nou gen yon sèvant isi a la, m pa konnen si toutfwa m ap mete l sou track la, m pa Sa k pase? Men mizik la gentan fèt. Ou estime ke kapasite an manke oubyen talan an manke oubyen? Non, talan an la. Li gen anpil talan. So, kòmsi mizik yo, m te vle fè l 14 mizik. Men lè m ap gade m gentan nan 16 mizik, 17 mizik prale. Se kòmsi m ap kalkile kisa pou m retire, kisa pou m mete. Ou konprann? Sa vle di se yon albòm k ap rich avèk anpil atis. Men mwen menm pou tèt pa m, m ap gen Sè Nathalie k ap, l ap sou 2 track nan albòm mwen an. Ok, ok. Donk se sèl e inik tou atis donk ki ap sou 2 mizik donk anndan pwojè sa. Ya sèlman Sè Nathalie. Ok, men enteresan. Men kounye an la, gen anpil bagay ke n ap eseye konprann de Sadrack, polivalans li, rapò ke l gen jisteman avèk aktè yo anndan sektè an, e nou wè ke ou devlope de trè bon rapò, oubyen ou gen yon trè bòn relasyon avèk anpil lòt jèn atis tou anndan sektè an. Men èske li pa difisil pou ou, vi ke nou konnen se nan kominote an la ke w ap evolye Chili, donk gen anpil atis ke ou soulinye la oubyen ou soulve an la, donk yo pa Chili. Donk kòman ou fè jisteman pou ou lye konesans oubyen pou ou jere relasyon atistik sa avèk yo? Bon, avan tou freo, m kapab di, m pa, pou mwen pèsonèlman m pa stab Chili sèlman. Paske m toujou an vwayaj. Ok. Ok. M toujou an vwayaj. Lè w di w an vwayaj, pa egzanp, lespri a oubyen kò a? Tout bagay nèt? Non, kò a. Tout bagay nèt. Ok, gen bagay m pa konnen ebyen. Gen bagay m pa konnen atè a la. Gen de konsè nou konn al jwe, nou konn al fè yon semèn, nou konn al fè 2 semèn deyò, ou konprann, 15 jou tou sa. Nou konn al fè deyò pou nou al pèfòme avèk lòt atis tou sa nan de gwo aktivite, de gran aktivite ke nou bay. But pou lòt atis yo ke ou di an, pou kolaborasyon nou yo, e tout mizik mwen yo, m kapab di pi fò ladan y ap videyo klipe. Ok, ok. Y ap videyo klipe, y ap jwenn videyo ladisu. Sa vle di, pou atis sa yo, nou gentan gen, mwen gentan gen plan pou m, m t ap gentan vwayaje lontan sa. Sa vle di, m t ap gentan ale lontan pou m te ka gentan al fè videyo avèk ni, paske m gen pou m fè yon mizik ak Frè Gap. Frè Gap gentan met vwa sou li, m poko konn si m ap mete l sou track la ou pa. Ok. Si m ap mete l sou albòm nan ou pa. Sa vle di, li pral depann de tan an. Yeah. Paske misye te vle kòmsi pou videyo yo klike, li di m konsa, si l ap fè yon mizik avè m, mwen gen anpil kapasite, e li menm tou, Fòk, e Bondye pase avè l, fòk li odyo e fòk li videyo tou. Ya, paske videyo, paske pwojè a vrèman vrèman bèl, yeah. Konprann? Li pa vle yon pwojè k ap gaspiye kòmsi k ap sòti an odyo, li vle pou yon videyo klike. Sa vle di li pral depann de kòmsi tan ke m pral genyen vrèman, èske l ap solid. Sa vle di mwen m gen pou m te gen pou m te vwayaje, pou m te ale fè videyo avèk Salut Lera ansanm avèk Airbitch tou. Sendomeng, An Repiblik Dominikèn. Yeah. Epi gen yon bagay ki vin pase ki rann ke mwen menm m poko ale, men trè to mwen gen pou mwen ale pou videyo fèt. Sa vle di pou mwen, mwen pa, kòmsi pou mwen. Se vre ke ou Chili, men ou pa stab vre Chili. Donk, w ap eseye move e pou kapab jisteman bay rezilta, donk, nan karyè solo ou, kwa. Exact. Bon m di w. Pou mwen, vrèman, vrèman, m ap di sa, e m ap di sa, m pap di l kòmsi pou kòmsi pou gen jalouzi, men m pap ba w manti ke pou animatè nan Chili, m konnen gon sèl la. Kiyès li ye? Se Ricky. Oh! Ricky li ye. Non, m serye. Gen moun ou pral fè voye pye pou bagay sa, wi. Gen plizyè vre, gen plizyè, gen plizyè. Non, gen bon, gen anpil animatè k ap fè efò la. Mwen konnen exactly k ap fè yon travay serye nan sektè a. Donk, Chili a li menm, li pa, mond evanjelik la menm, li vrèman pa bay opòtinite avèk de talan, de kapasite, yo pa vrèman ofri w anyen. Kòm nou menm, n ap travay pou Bondye, paske Bondye sòti lwen avè nou pou l rive kote nou ye a la. Sa vle di n ap travay pou Bondye, nou pa bezwen pou n peye pou anyen ditou. Men m pa ba w manti, sektè evanjelik la, si se pa pou Bondye w t ap travay, franchman, ou pa t ap janm, janm vrèman frero pou w ap avantire, pou w ap depanse kòb, pou w ap fè videyo shoot, pou w ap fè yon ekip bagay. Ou pa t ap fè yo vre. M dakò wi. Paske m pa ba w manti, paske vrèman, mond evanjelik la, m pa menm bezwen di w, m pa bezwen pa pale de Chili, m pale de everywhere. Yeah, le milieu évangélique. Ya, se ameriken sèlman ki bay opòtinite pou yon moun viv e swa kòmsi nan sa w kapab. Alò gen anpil peyi tou an Afrik tankou le Nigeria, genyen si m pa twonpe m le Ghana osi donk ki on ti jan aktè kretyen yo jisteman donk viv de èv yo. Ou konprann? Men li vrèman difisil jisteman anndan sektè pa nou an Ayiti sitou, donk pou ke ou wè yon atis, yon salmis oubyen yon gwoup donk viv de èv ke li mete deyò. Donk se vrèman dur e se vrèman dur de voir ça, men donk se notre réalité. Kounye an frero, E n ap eseye touche anpil pwen la, e m panse ke moun ki ap regade yo, nou sur ke gen anpil bagay ke y ap konnen de ou, de karyè ou, tout sa. E men, kèlke tan m te vle fè mansyon sa a, paske se mwen pou ki veye sou ou, e gen yon dife dèyè w lan la wi, donk fò w veye pou pa boule, paske jan m wè bagay sa ap limen dèyè w la, fòk ou pridan wi. Non, m pridan, wè m pa menm pre l menm, m byen lwen l la. Paske se kounye a m sonje ke dife an dèyè w, paske dans le cas contraire, bon, l t ap gentan brile w deja wi la. L t ap gentan kangannen m wi la. Wi. Ou pa prase m, m konn sa. Wi, men se vrèman enteresan donk, e vibe sa oubyen koulè sa ke jisteman ou ap fè nou viv aswè a anndan Zoom oubyen anndan emisyon Konpa San Fwontyè. Men mentenan, E Sadrack, e ou fè anpil mansyon de album ke ou gentan ap soti men fè yon ti pale nou plis de dènyè e mizik sa ke ou soti an oubyen dènye pwojè sa ki se Ènmi an pran echekimat. Donk poukisa se mizik sa nan peryòd sa e ki feedback jisteman ke ou jwenn aprè ke ou fin soti mizik sa? Bon, bon frero, avan m di feedback yo, m ap di yo rezon ki fè ke m fè mizik sa, se paske nan moman, mwen sonje ke kote m te ye 12 janvye, e pa 12 janvye non, m di 17 fevriye, ok, 2017, kote yo t al tiye m, epi Bondye, lè yo t al tiye m, yo te voye yon moun, yo te voye al tiye m, epi dikou, nèg yo t al pran m, yo t al yon kote ki rele Kay Agwonòm, nan Leyogàn, nan moun ki Leyogàn ki ka konprann sa m ap di an, kote Kay Agwonòm, lè w pale de agwonòm, kote gen anpil ti mango tou ba. So, ou ka pran isi a la San Bernardo pou rive Enkilikula e Ti Mango tou ba w ap jwenn. Depi l fè 6 è, 7 è, moun pa pase la. Paske l fè nwa anpil. Kote la danje, ou konprann? Sa vle di Alò, rezon an, yo te dèyè w pou tiye w, paske ou te yonn m pa konnen pa rapò jan fanmi w te ye nan zòn nan, oubyen se yon malchans, m pa konnen, donk pandan ke y ap egzekite 2 lòt moun, epi ou te manke sibi. Kòman sa te ye? Bon, se pa t yon malchans paske se sible menm. Ok. Paske, imajine toi byen frero, nou nan legliz ke n ap milite epi kote ke n ap evolye. So nou se yon mizisyen epi nou gen gwoup nou ki te rele GFSC ki sinifi ke Brothers in Christ, ki sinifi ke frè e sè an Kris. Kote ke nou t ap pwogrese nan legliz ki rele Puissance de l'Evangile en Action. Ok. Sa ye nan legliz la, Puissance de l'Evangile en Action. E Puissance de l'Evangile en Action. L'évangile en action. L'évangile en action. Yeah. Se pa sèlman pwisans ki genyen, men levanjil la an aksyon. Yeah. Se pa sèlman bay moun levanjil la, lè moun nan pa gen ou dwe pase wè l, Yeah. ba l yon bagay, di frè Bondye beni w. Se pa sèlman lapriyè a sèlman, se nou te konn fè aksyon. Te gen sa k te rele pataj lan, an swa. Pataj, ok. So, mwen t ap vrèman evolye anndan sa. E, dikou, sa k te, moun ki te sible m nan, m kapab di se yon pastè legliz la menm. Se pa premye pastè a non. Yeah. Se pa, se yon Men se yonn nan responsab yo oubyen yonn nan pastè yo. Se te youn, exactly. Se kòmsi premye pastè a te nome yon lòt pastè, yon lòt dyak kòm yon pastè, ki dezyèm pastè legliz la. Epi e misye ki te voye al tire m. Ou konprann? Ki te al voye al tire m. Pou ki rezon? Se paske li te di lontan, li di m ke m twò awogan. Ok. Paske mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, lè m ap preche levanjil, se levanjil mwen preche. Pa paske frè Ricky m konnen w, ou nan 3 fanm, 2 fanm, 4 fanm, ou nan tout bagay, epi ou vin sou chè a, w ap ban m sentsèn, m ap pran l, m p ap pran l. Yeah. E m sou priye sou sentsèn nan, m p ap pran l. Yeah. Levanjil la pa dwe gen pati pri. Exactement. Se pa paske w se zanmi m la, kòmsi m pral achte figi w. Oubyen pou w ap tolere m tou nan yon sans. Non, zanmi rete zanmi. E la Bib li menm di, veye sou frè w la, frè w la veye sou ou, se nou youn veye sou lòt. Èske w kote m dakò wi, m dakò. W ap byen pale la. Ya, dikou, mwen nan legliz la, inikman depi m konnen ke pastè a nan bagay ki pa bon, mwen menm mwen pa pran sentsèn nan. Donk sa vle di ke kèlke pa ou te estime ke pastè ki te, ki ta dwe la kòm moun pou ki ap ede w e fè levanjil la, donk ou estime ke li pa te vrèman an règ pou ke li ta va sou tèt ou ap dikte w, di w fè X oubyen Y bagay. Exactly. Li pa t an règ ditou. Li pa t an règ ditou. Kounye a ou te tou, ou te tou sòti oubyen tou vini an rebelyon pa rapò tout sa ke l ap di w yo. Ki vin fè ke li wè w kòm yon kat make kwa. Bon m di w frero, li pa sèlman yon rebelyon non, paske mwen menm son nèg, sa map di w la frero mwen just di w li. Paske mwen menm la bible menm di piga gen ipokrizi, pap janm gen plas pou ipokrizi pou moun nan wayòm syèl la. Pran pòz yo se zanmi w, pou nan wayòm syèl la pap gen plas pou ipokrizi, pap gen plas pou moun kap pran pòz ti sousou yo, pap gen plas pou moun sa yo frero. Dikou mwen menm si w fè m yon bagay la map just di w frè m sa w fè m nan m pa renmen l that's it. M pap sere anyen pou m pral manje w nan kè, m pral kenbe w nan kè, m pa gen plas pou kè m pou m kenbe moun nan kè. Dikou men sa k pase frero e ki fè m te vin sible, se paske pastè a li menm li vle premye pastè a, li vle pou l devni premye pastè paske legliz la se yon legliz misyon l te ye. Ok, ok. E m te jwenn yon, sa k pral plis touye m nan se paske m jwenn yon viza pou Ozetazini. Ok. E pastè, lòt pastè a, fè m jwenn viza a, li menm, li menm kòm dezyèm pastè a, pastè Ozetazini Li pa te vle ke yo ba ou li. Ya, men li menm, li menm li pa jwenn li kòm yon dezyèm pastè legliz lan. Ok, ok. Li di poukisa yon jan, yon maestro, yon dizon di atis, se swa yon salmis ki pa konn kòman m rele a, ki jwenn sa. Ay youn nan premye make. Pastè a, kisa l te gen? Pastè a te bezwen met premye pastè a atè, kòmsi premye pastè ki te konstwi Pou l te pran plas la. Pou te pran plas premye pastè a. L ap fè tripotay, youn toujou, l ap fè tripotay. Pandansetan, li menm li gen gwoup moun li nan legliz la, li fè yon bò, kòmsi l fann legliz la an de. Pandansetan, nan legliz la, l gen madanm li e l gen lòt de fanm nan legliz la. Ke l ap jere akote. L ap jere akote. E lè mwen menm mwen vin dekouvri sa, e m te toujou konn ap pran Sentsèn, e Sentespri te fè m konn sa dabò. E mwen te toujou fè la, kòmsi m te toujou rete sou lapriyè sou jèn, ok. Men mizapa de talan tou ke m estime ke w te gen, men Bondye te ba ou yon lòt, yon lòt pouvwa oubyen yon lòt kapasite pou te kap, paske m si ke a laj ke sa t ap pase a, ou te trè jèn oubyen trè, ou te yon adolesan kwa. M te vrèman adolesan. M te vrèman jèn. E Bondye te ban m yon talan, kisa l te ye? Bondye, m pa, m ka di, Bondye te ban m yon don kote ke ou te malad, kote m te depoze men w, menm si w, m te, m ka di yon doktè m te ye. Kote ke ou malad, m ka depoze men w, ou geri. Kote ou gen movèzespri, m ka chase yo. Ok. E kote ke m ap chante tou, depi wè m ap chante, m pran mikwo lontan, Jiska mentnan, m pa konnen, byen ke m pa nan, m pa vrèman sou sèn vre. Te travay Ayiti an, m te sou pwogram, Cilia, e pa konsa li ye. So, du coup, m te vin fè revelasyon sèvitè ke sèvitè a, li pa kòrèk. Epi se li menm ki toujou konn bay sentsèn. Yon bon jou dimanch, li di m pa pran sentsèn. Ok. Epi li vini sou batri a, kòm batri m t ap jwe, li vini di m, Maestro, e pa pa pran sentsèn sa k pase. Vin jwenn mwen nan sekretarya a. E lè nan sekretarya a, li di m, sèvitè, sa pase, e pa pa pran sentsèn. M di pastè, Sentespri fè m konnen ke m pa sipoze pran sentsèn paske ka moun k ap bay li a, li pa sanntifye. Ok. Li di, oh! Sa vle di m pa sanntifye? M di wi, se sa Sentespri Bondye fè m konnen. Alò, li di, m sèlman yon sèvitè, m ta swete w pa, m di non, pa gen moun ki ka bay manti sou Sentespri de Dye. M di, pa, wè ou ka just lanmen nan Jezi nan afè w, men sou Sentespri, fè w fren. Ok? So, li di m konsa, anben ok, pa gen pwoblèm. Apre sa, l vin rele m, l ap pale avè m, li di, sèvitè, ou fè m wont, lè w pa pran sentsèn nan, e mwen k ap bay li. Kòmsi, nèg, moun yo konnen ou pa nan anyen, ou pa gen mennaj, ou pa nan anyen. Bon, ou ka nan yon voksal, men lè w pa pran sentsèn nan, e mwen k ap bay li, ou pa bay li. Se kòmsi, ou nan yon bagay epi w toujou ap jwe batri, n ap oblije ba w sanksyon. M di, si ou ta ban m sanksyon, ou sipoze pran sanksyon tou. M di, si m ta pran sanksyon, m pran sanksyon akoz de ou menm. E ou menm tou ou ta sipoze pran sanksyon, paske se ou menm ki nan bagay ki pa bon. Se ou ki fè m pa pran sentsèn. Ok, ok, ok. Anben, se la a manje dan an kòmanse. Epi dikou, nou te gen yon sèvant ki t ap vini fè yon aksyon de gras ki nan legliz Nouyòk, ki t ap vin fè yon aksyon de gras Ayiti. Dikou, lè li mande pastè an chèf ki Ozetazini an, paske ou konnen legliz la te legliz misyon, li di, m ap vin fè yon aksyon de gras, m ka prete legliz Ayiti an. Li di, o, bon, e manm legliz la ou ye, ou nan worship team nan, ou ka pran legliz Ayiti an, bay sa. Epi dam nan priye, li wè ke yo, Sentespri fè Bondye fè l konnen ke pa mete okenn moun nan legliz la sou pwogram. Ok. Epi, dikou, sèvant lan rele m, mande nimewo m, m pa t menm konn pale a sèvant lan, li pa t pale, li pa t tèlman pale kreyòl, li te pale anglè plis. Li te rele m, li pale avè m, li di m konsa ke Sentespri Bondye fè l konnen ke pa gen, prèske nan legliz la, gen anpil moun nan legliz la, men ki ka gen 7 moun nan legliz la ki ap fè travay li. Nan 7 moun nan legliz la, ou se youn ladann ke m rele w pou fè m gen kontwòl lòt moun pou m fè aksyon de gras la paske Ayiti m vle fè aksyon de gras la. M di sèvant lan konsa, sèvitè, si Bondye di w pa mete moun sa yo sou pwogram legliz la, enben menm Bondye sa tou, li ka ba w moun pou met nan pwogram, e pa mwen menm pou mande. Egzakteman. Mwen menm mwen la sèlman. Paske òd lan pa vini de ou. Egzakteman. Si w bezwen èd mwen, m ap ka fè w jwenn mizisyen, paske m se yon mizisyen, m ap ka fè w jwenn lòt mizisyen, gitaris, lòt bagay yo. M ka fè w jwenn bèl son, ou ka lwe bèl son pou fè yon bèl pwogram. Men mwen menm, m pa ka ba w moun pou met sou pwogram, ni pou k ap dirije, k ap fè anpil bagay pou ou. Kounye a sèvant lan di pa gen pwoblèm. Sèvant lan ale, l al fè 7 jou jèn. E sèvant lan jwenn tout moun pou jwenn pou met sou pwogram yo. Ok. Ok. An byen sèvitè, e la pastè a pral voye touye m nan. Donk kèlke pa, paske m vle ke moun yo ki ap regade emisyon an tou konprann, oubyen antrevi sa. Donk kèlke pa, mizik èdmi an pran echekimat la, donk se apati de eksperyans sa ke w te veku an, ou pral jisteman ekri mizik sa. Egzakteman, se eksperyans sa ki fè. Enben se sou menm bagay sa ke m t pral fè mizik lan avèk frè Dieumè a, e mizik la t ap titre Konplo pi fò ke wonga. Konsa l ta pral ye. men Bondye delivre m. So, men mwen menm, pandan ke m te jwenn beat la, epi m te tou enspire, epi m tou fè mizik la yon sèl jou, ou tande èlmi an pran cheri mat la. Enteresan. Ok. Ok, bon m fini, m pral fè yon, m pral mete yon brèf pou l te ka, paske pou l pa twò long. Ou mèt avanse, brother, ou mèt avanse. Yeah. So, sèvitè, sa k pase, epi dikou, sèvant lan jwenn moun yo vre pou l met nan pwogram nan. Epi men pastè a te gentan konnen sèvant lan ta pral, pastè Ayiti a ki te voye tire m nan, li gentan konnen ke sèvant lan te gentan rele. Yo te gentan, pastè a te gentan mande pou yo ba l legliz la. Menm pastè sa gentan pran moun li di konsa entèl, li kanpe sou chè a li di nan dimanch maten, li di entèl, gon aksyon de gras ki pral fèt, gen moun Nouyòk ki ka vin fè aksyon de gras la, entèl w ap fè manje pou sèvant la, entèl w ap sou tèl bagay, dam pral netwaye legliz la, pral fè dekorasyon, epi nou menm menm gen entèl ki pral preche, dirije. Pandansetan, okenn sèvitè a pa t jwenn okenn pwogram nan men l ke l di ou gen dwa pou chwazi moun pou fè kwakseswa. Kounye a la, lè sèvant lan fin antre, sèvitè, e sa ki dwòl lan, lè sèvant lan fin antre, sèvant lan rele m, li di sèvitè, avèk yon, m te gen yon pastè ki rele Leogane, gen plizyè moun ki ka konnen l, se pastè kèt, Salomon. Salomon tou. Ya, Salomon Leogane. Ok, ok. Ya. Kounye a la, epi, e Salomon ki t ap preche, dirije, sèvant lan te rele. Kounye a l di, Sadrak, ou menm avèk pastè Salomon, se nou k ap vin chache m nan èpòt la, m pa bezwen lòt moun. Epi, lè m al chache sèvant lan èpòt la, epi apre sa, lè sèvant lan vini pou li pran yon lòt moun, yo l peye moun pou vin okipe legliz la, li gade wè moun yo nan legliz la. Li tou di moun yo, mèsi wi, m pa bezwen èd nan, li menm li mouri a sèvitè. Se moun sèvant lan rele pou tradui pou li, pou l di moun yo konsa l pa bezwen èd yo. Se yon desten. Li di l pa bezwen èd moun yo. Kounye a moun yo wont, epi moun yo ale. Yo tou rele pastè a. Pastè a fache. Pastè a panse se mwen k ap make l. Se mwen ki di l pa bon. Poutan, ou pou ryen nan sa k ap fèt lan. Ya, se mwen ki di l pa bon. Epi aksyon de gras la fèt, pastè pa nan aksyon de gras. Pastè a vini nan aksyon de gras la wi, men l pa sou pwogram, youn pa sou anyen. Dyak vini avèk pye atè devan legliz la, kòm yon dyak legliz. Ou konprann? Anpil, anpil bagay ki te fèt jou sa. Anben se aprè aksyon de gras la yo pral voye tiye m. Lè aksyon de gras la fin fèt, e se te an janvye, epi fevriye, 17 fevriye, y al voye tiye m. Pandan ke mwen menm, m te gen yon ti moto, yon bon jou, mwen leve, m t al nan legliz, pandan sèvant lan leve, li wè, li di, sèvitè, m fè yon rèv ke yo ba w, gen yon poud yo mete nan bagèt ou a pou ou wi. Ok. Priye anpil paske pèsekisyon. E m di sèvant lan pa okipe w. Bondye gen kontwòl tout bagay. Epi yon bon jou dimanch, e ke gwoup mwen an ta pral pèfòme nan legliz la ankò, se te yon dimanch lajenès. Ok. E mwen menm, pandan m met rad sou mwen pou m al legliz la, gon yon vwa ki di m, sèvitè w ap tande vwa k ap pale. M pa konn si w konn tande sa tou, sèvitè, si w konn santi sa tou. Yon vwa ap pale di m, pa al nan legliz la jodi a. Dikou m tou pran moto m, m ale nan lòt legliz, Melie. Epi nan legliz la yo bay sentsèn chak jou, chak dimanch. Depi ou rive nan, ou rive nan legliz la e sentsèn. Communion fraternelle. Communion, yeah, exactly. Chak lè yo reyini, se sentsèn. Epi nan legliz la m al jwe batri, epi m tou pran sentsèn. Pandan m fin pran sentsèn, m tande yon vwa ki di, jodi a, pa sòti non. E m te gen yon kwazad pou m ta jwe avèk Tatay, Maestro Tatay nan radyo 5 Kwa, Leyogàn. Ok. Epi mwen antre, m tande vwa a di m pa al jwe, pa sòti. Epi m antre vre, m dòmi. Anben e la m t ap manke mouri a. M dòmi, lè a pale, lè a pou rive. Men manman m, kòm lakoutim, manman m toujou konn fè manje voye pou mwen. Epi dikou, manman m wè manje pa vini. M di si manman m pa voye manje pou mwen, se paske pa gen manje. Men Paske pa gen, vwala. Manje. Kounye a m tou pran kòb mwen, m ale deyò nan lari, gon legliz ki kòmsi m pran lari an, pandan m pran lari a, m wè gon 2 mesye, 3 mesye ki chita sou yon moto, ki ap pale nan telefòn. Men mwen menm, ou konnen m pa annafè avèk mwen. M wè nèg yo chita, m ale. E m travèse lari an, e m wè nèg yo ap mache moto a tou piti. E m al manje espageti, apre sa m al achte yon minit pou m met sou telefòn mwen pou m fè priyè minwi. Kòm m te gen gwoup priyè minwi m, chak minwi pou m fè lapriyè. Anpi sèvitè, pandan m ap retounen, li te fè 8 è, pandan m ap retounen, epi m wè gen nèg klip, Yo pase dèyè, yo kanpe moto a dèyè do m. Yo di m moute moto a. Men mwen, gen anpil mizisyen konn ap fè jwèt avè m konsa. Ou panse ke se yo menm? Ya, m panse yo menm. Sa m di mesye, dat m ap mache a BMW pye m, ou konnen m renmen bay blag. Dat m ap mache a BMW pye m la, nou pa janm ban m woulib. Kounye a, e kounye a nou vle ban m woulib. Men èske alepòk tou, èske se pa yon pwoblèm ke w te gen avèk kèlke zanmi oubyen moun nan zòn ou, piske nou konnen nan laj sa yo, ou kapab jisteman konn jwe foutbòl oubyen ou te ka dezòd tou, èske se pa sa ki jisteman te kapab fè de lòt moun tou anvye de ou oubyen te vle mal de ou oubyen te wè mal pou ou kwa? Sèvitè, ou wè bò lakay mwen? Bò lakay mwen yo rele m, yo rele m Petit Sage. Petit Sage, uh. Ya, paske si w gade m byen, w ap wè m toujou renmen ri, renmen bay blag. Menm si w fè yon bagay pou w deranje m la, m pa deranje fasil, sèvitè. M pa deranje, paske si w wè ou pile m la, ou pa ka fè espre m pa gen avè w pou w vin pile m. Ou pa ka fè espre pou w vin pile m, sèvitè. Sa vle di, m p ap vin di ou pa ou pile m, m p ap menm okipe w menm. So, I say, m gentan padone w anvan ou menm mande padon. Sa vle di m pa gen pwoblèm avèk okenn moun. Donk, ou toujou ap eseye evite nan sans pou w pa vreman nan pale oubyen rakonte avèk moun. Egzakteman. Men, pou levanjil la, mwen te vrèman awogan. M ap di sa trè klè. Paske m pa renmen moun k ap benyen se lanbrit yo. Ou wè si m ap benyen nan peche, sèvitè? M sa, m sa. M pa sa, m pa sa, rale kò w. M dakò wi. Se konsa m ye. Se konsa m ye. Men èske jiska prezan ou toujou awogan pou levanjil la? Egzak, m toujou awogan. Se sa fè w wè, se sa fè w wè, se sa fè w wè, menm nan milye evanjelik la, e gad dat mwen Chili, ou ta gentan wè pou talan m, m ta gentan fè anpil bri nan sektè a la. Ou wè kote m ye avè w la? M pa fè bri pou ki rezon? Paske mwen menm, levanjil, gen de levanjil mwen y ap preche nan, laplipa de levanjil y ap preche nan Chili a, se pa levanjil Kris la. Oubyen, ok. Se pa levanjil Kris la. Paske, ou wè vrèman levanjil la, sèvitè, n ap pale de vrèman levanjil la, bla, wè, wè, Alò, m pral rive la avèk ou, men m vle jisteman kenbe antrevi an pou ke jisteman moun ki ap regade yo kapab konprann tou. Men li te vreman enpòtan pou ti kout istorisite sa ke w te fè de pakou ou, de sa ke w te viv kòm eksperyans a lepòk ki te jisteman pral akouche a dènyè mizik ke w soti a la ki se Èdmi, Èdmi an pran echekimat. Men mentenan, Konbyen tan mizik sa, bon, se vrè ke w di ou pa vrèman ekri, se ou enspire, Dye enspire w epi ou tou depoze. Donk, nan konbyen espas de tan ke ou non sèlman ekri mizik sa oubyen ou mete li, ou mete vwa sou li epi w kapab jisteman acheve l avèk videyo an? Bon gade mwen. Sensèman, m ap ba w verite. Non, se sa menm ke m bezwen. 3 zèdtan konsa. 3 zèdtan. Pou mete vwa oubyen? Pou mete vwa. Pou mete vwa sou mizik lan, 3 zèdtan. Sa fè te 3 zèdtan, li te ka pi kout. Pa, pou ki rezon? Se paske lè yo te voye beat lan ban mwen an, lè maestro a te voye beat la ban mwen an, li te di m mete yon refren sou li pou l te ka tande. Ki jan, ki sòt de refren m ap ba l pou l fè epi pou R&B pou l fè, paske se mwen ki te ekri pati yo pa l yo pou li. Epi m tou jwenn, epi m te tou jwenn konsa, m di, epi m te tou jwenn enspirasyon ki di konsa, menm frè w la k ap ede w priye pou w avanse a, li pa vle w avanse vre, menm si w wè l ap ede w priye. E menm frè w yo ak sè w yo, y ap fè jalouzi, y ap bat pou yo fouye w anba tè lè yo wè w ap pwogrese. Men, m ap dakò ke ou pa pran 3 zè de tan pou ke mizik sa sanse pou mete vwa, men depi ki lè ke ou a, oubyen pwojè sa, oubyen ide ki te dèyè mizik sa, donk te la, ou t ap ancheri li avan menm ke ou te rantre nan studio, donk ou al chante. Èske se yon bagay, donk, ou, enspirasyon an just vini epi ou aplike? Enspirasyon just vini, li pa t gen anpil tan ke l te la, e jan m te di w lan, oh, kòm m sot ba w la. Se pa menm mizik sa m t ap fè Èlmi aprè Shekimat la. Lòt mizik lan la gentan la wi. Mizik ke sèvitè ap sou li a gentan fèt wi. Se kòmsi se yon klendèy, se yon klendèy li ye. Se kòmsi misye voye beat la pou mwen epi ide a tou vini, m tou mete l e m tou fè l nan menm jou a. M tou sequence tout bagay nèt m fè l. Epi m tou di kòm m pa t gen laptop, m pa t gen keyboard e m tou voye Chacha refè beat la pou mwen pou l pa sanble avèk lòt mizik ke m pral fè a. Avèk sèvitè a. Ok. Ou wè kote m ye avè w lan. Men, li pa menm pran 3 zè tan. Ban mwen, di mwen non, kòman feedback yo ye jisteman aprè mizik sa sòti, byen ke nou pral bay moun yo reviv mizik sa, men di nou kòman feedback lan te ye jisteman aprè ke w sòti Ènmi an pran Shekimat, vu ke, bon, m kwè ke se yon premyè mizik, videoklip jisteman ke w genyen, ki sitou sou YouTube ou, kòman moun ki ap swiv ou yo, fanatik ou yo, moun ki renmen w yo, donk, te akeyi oubyen te resevwa, donk, grenn pwodui sila? Bro, m pap ba w manti. Avan mwen te fè videyo a, m ap ba w vrèman verite. M ba w videyo, avan m te fè videyo a, m te voye l bay Salut Lira, m te voye l bay frè Gap, menm frè Alexis ke m gen pwojè avè l tou. Epi, mesye yo di, wow! Se yon bagay tèt chaje. E tèks la bèl, e m renmen punchline yo, kalanbou yo, epi amoni an, e m renmen vokal la sou mizik la, epi m renmen kòmsi ideyoloji mizik la, e jan ke filozofi a pase anndan mizik la tou. E m renmen l. So, aprè lè m vin poste mizik sa a, videyo a, e m gen anpil moun ki ban m love la, anpil moun, e m te gen plizyè medya ki te poste l. Premyeman, se te ou menm ki te poste l an premye. Bon, ou konnen, ou konnen. Anpil love. Fòk nou ba w love la. Yeah, anpil love. Ou te poste mizik sa, apre sa m te gen Koze Kretyen ki poze l, e m gen Talan Lakay ki poste l sou, si, jiskaprezan si ou vle al gade l, ou ka klike Talan Lakay, swa, kòmsi Koze Kretyen, e w ap wè li, epi m te gen kèk atis tou. Byen ke nan videyo sa, bon, nou fè m parèt, nou fè m pase kòm bandi. M reziye m, bon. Ou konprann, nou fè ti nèg chòv la mouri pou anyen wi, hein. Ou mouri patnè. Ou mouri. Bon, mwen m sezi m wè w. Genlè, bon, genlè ou son dezyèm ye wi. Ah, se la m pran w lan wi. Donk, an palan de mizik sila, donk, li pral enpòtan pou ke nou fè moun yo ki ap regade antrevi sa a, donk, viv èdmi an pran echekimat, pandan ke n ap di w ou mèt myè e mikwo an, epi de retou, nou va kontinye avèk antrevi sa a. Donk, antretan, e n ap.